Jackson gentan jere m nan yon bagay deja. Jackson jere m abiman. Menm boksè misye jere m. Bon nèg wi papa. Santi m la. Men misye, menm machin misye jere m, pa fè tout bagay. Men, gen yon pwoblèm ankò. M pa ka retounen kot misye ankò. Paske misye prete m twòp bagay. Sa k pase kounya? Monchè, m pa sòti avèk ou lendi la. Kòm m konnen premye fwa, m gen pwoblèm baz. Ou konnen nèg kòmanse ap nèg travay di. Sa k pase? Baz, kote m ban nou? Poukisa? Alo, doktè Nathan, kòman w ye? Mwen bon w yon sekrè. Ou menm, kòman w ye? Kòman tout bagay ye? Mezanmi, doktè, sa fè lontan wi, m ap tann apèl ou. Doktè, depi lè w konnen an jiska nos jours, pwoblèm bann nan poko janm rezoud non, doktè. A, e bèk atè sèlman m ap fè, doktè. Kòm m wè w rele m la, m panse w gen yon resèt pou mwen, gen yon preskripsyon pou mwen. Ok. Ok. Enhen, Pral gen zen. On galon klowòks. Wi, on galon klowòks. Melanje l ansanm avèk asid batri. Ok, asid batri. On galon klowòks. Avèk kisa ankò? Pise rat. Pise rat? Sa fèk vini. Men, doktè, kote m jwenn pise rat sa? Pise sourit, ok. Ok, klowòks, asid batri, pise sourit, melanje yo ansanm. Pran yon vè 3 fwa pa jou. Epi aprè 8 jou m ap jwenn rezilta. Sa vle di bann nan prale nèt ale. Mezanmi, doktè, m pa gen mo pou mwen mèsi non doktè. Mezanmi, doktè. Mèsi anpil, dòk. Mèsi anpil. Hey, pwoblèm bann nan rezoud. Dat m ap mande nèg prete bann yo, pwoblèm bann nan rezoud.